Bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Avan m antre nan videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ki like, ki kòmante, ki pataje. Ou menm ki toujou la pou mwen, mwen renmen w anpil. Ok, videyo jodi a se yon sijè ki vrèman tabou, sitou pou kretyèn yo, ok? Lè m pale de kretyèn, nou kapab konnen se konsa langaj pwotestan yo ye, yo toujou di a m se kretyèn, m pa gen dwa fè tèl bagay, tèl bagay. Ok, jodi a nou pral pale de kretyèn yo ki toujou ap di konsa, a m se moun legliz, m pa ka fè ti bèf, mwen pa ka mete kapòt, mwen pa ka fè planin. Jodi a nan videyo sa, nou pral konnen èske se vre ou pa. Ok, ann antre nan videyo a. Pou mwen menm, m panse se yon bagay ki vrèman ra pou jwenn yon pwotestan fè bagay sa yo, ok. Daprè mwen menm, wi, yon kretyen kapab fè planin, yon kretyen kapab mete kapòt, yon kretyen kapab fè ti bèf konsa tou, yon kretyen kapab mete kapòt, ok. Nou pral wè poukisa mwen di sa. Anplis, mwen pral detaye pou nou, jis pou nou konnen ki kote nou ka al fè rechèch pou nou jwenn. Bon, gen nan nou ki konnen l deja, men nòmalman m ap di nou kòman mwen menm mwen sètifye ke wi, yon kretyen kapab fè tout sa yo ke m di la. Ok? M konnen gen anpil moun ki pral kont mwen pou videyo sa, men se verite m ap pale. Ok? Kite m degaje konsyans mwen. Ok? Paske nou tout toujou ap di konsa, ah, m se kretyen, m pa gen dwa fè si, m pa gen dwa fè dat. Pou mwen menm, tout sa yo se tabou, se kòmsi bagay nou annik mete nan tèt nou ki pa menm gen rapò avèk bagay legliz, ok? Daprè mwen menm, wi, yo di kretyen kapab fè yo, paske yon kretyen, yo di konsa, yon kretyen dwe satisfè madanm ni, menm jan avèk tout moun. Pa bliye, madanm ni toujou gen sansasyon menm jan avèk tout moun. Yon fi toujou gen bezwen menm jan avèk tout fi, ok? Yo di konsa, kò madanm nan se pou mari a, kò mari a tou se pou madanm nan, ok? W ap jwenn sa nan 1 Korentyen chapit 7 vèsè 4 a 5, ok? Sa vle di daprè mwen menm ou ka fè tout bagay avèk mari w. Depi se mari w, ou kapab fè tout bagay ou vle avèk mari w. Ou ka fè ti bèf, ou ka fè tout bagay avèk mari w, nenpòt jan l vire w, ou ka fè l, ok? Sa pa vle di, oh, m se kretyen, m p ap fè si, m p ap fè dat. Ou ka fè tout bagay avèk mari w daprè Labib, ok? Pa bliye mwen di nou konsa, n ap jwenn li nan 1 Korentyen chapit 7 vèsè 4 a 5. M pa gen yo nan tèt mwen, ok? Se non bagay mwen ekri yo pou m ka pale nou li. Ok? Wi, kretyen kapab mete kapòt, fè planin pou anpeche ou fè anpil, anpil timoun. Ok? Pa bliye nan tan Bondye te di, miltipliye, sesi, sela, pa bliye pa t gen tout moun sa yo sou latè. Sa vle di ou ka toujou pwoteje tèt ou, ou ka fè planin, ou ka mete kapòt. Daprè mwen menm, lè yon fi fin ansent, yo voye premye bagay la anndan l, li ansent. Aprè sa ou pa kontinye fè bagay, sa vle di, sa pa anyen. Ou ka toujou fè yon planin. Menm sa ki prale anndan w lan, li p ap rete ankò, ou pa bezwen yo ankò. Sa vle di, se jete w jete. Daprè mwen menm, si w ap di planin se peche, kapòt se peche, ebyen ou fè peche chak jou. Paske depi fi a gentan ansent, li pa bezwen jèm sa yo ki prale a, yo p ap rete anndan l, li pa ka resevwa yo ankò. Ok, pa gen anyen l ap ka fè avè yo, se gaspiyaj. Ok, sa vle di daprè mwen menm, ou kapab fè planin, ou kapab mete kapòt pou pwoteje tèt ou, paske nan moman, se ou menm ki pou pwoteje tèt ou, pa bliye, nou nan yon mond kote tout bagay difisil. Menm lè w pa Ayiti, ou nan yon lòt peyi, tout bagay yo konplike. Sa vle di ou ka toujou pwoteje tèt ou si w se moun legliz pou w kapab pa fè twòp timoun, ok? Ok, gen moun ki pral di nan liv Jenèz, patati patata, Bondye te di, yo, jan m sot di talè a, latè potko gen tout moun sa yo, sa vle di ou kapab toujou pwoteje tèt ou. Ok, sa vle di ou kapab toujou fè planin. Daprè mwen menm, yon kretyen ki pa pran planin kòmsi k ap plede fè timoun, fè timoun, fè timoun, ou pa ka okipe yo, pou mwen menm se yon peche, ok? Si toutfwa ou pa ka okipe timoun nan, l ap mal viv, l ap pase mizè, sa vle di se yon peche. Pito w pa t menm kreye l mete sou tè a. Sa vle di ou ka toujou pran yon planin. Si planin nan pa fè w byen, ou ka toujou mete kapòt, ok? Sa pa vle di se peche, bagay sa yo pa peche pou sa, ok? Pa bliye nou se moun menm jan avèk tout moun. Anpil, anpil, anpil moun legliz ap di, a m se kretyen, m pa gen dwa mete kapòt, m pa gen dwa fè planin. Non, m pa vle tande bagay sa yo nan bouch moun, ok? M pa kont moun ki di l, paske se latè y ap ranpli, jan yo di a, pitit se byen malere, men si w fin fè yo pa ka okipe yo, sa rele peche, ok? Gen yon vèsè ki nan Bib la, nan 1 Timote 5 vèsè 8, nou al li l, na vin kòmante anba videyo a, ok? Na ban m rezon. Se te ti videyo sa m te pote pou nou jodi a. M renmen nou anpil. N ap wè nan yon lòt videyo.